Lapriyè pou tout moun k ap soufri. Si w ap soufri nan moman sa, avanse, nou pral priye ansanm. Alelouya. Bondye, ou fidèl, ou pa janm pa la. Nan nenpòt sa m ye, m ape fè w konfyans. E mwen konnen w ap aji. Sòm 118, vèsè 14. L'Éternel est ma force et le sujet de mes louanges. C'est lui qui m'a sauvé. L'Éternel est ma force et le sujet de mes louanges. C'est lui qui m'a sauvé. Dieu d'amour, nan moman sa nou prezante devan w pou tout moun k ap soufri. Nou prezante devan w pou tout moun ki aflije nan moman sa. Tout sa yo k ap soufri pou yon pwoblèm ou pou yon lòt. O, premyèman, nou mande w padon pou tout sa n fè ki mal devan zye w. O, Senyè Dye Toupisan, si se peche nou ki fè n ap soufri, nou mande w padon. Men, Senyè, gen de fwa, se pa anyen nou fè ki fè n ap soufri. Gen de fwa, Senyè Dye Toupisan, lè se Ayisyen w ye, ou fèt avèk soufrans la make nan fwontèn tèt ou. Ou fèt avèk pèsekisyon an make nan fwontèn tèt ou. Gen anpil moun Ayiti k p ap konprann sa m ap di a. Men moun k ap viv nan Sendomeng oubyen aletranje, yo konnen trè trè byen sa m ap pale a. Senyè Dye Toupisan, tout moun sa yo k ap soufri nan moman sa, tout moun sa yo k ap soufri pèsekisyon, mwen mande w, Papa, ou va di yon mo pou yo. Genyen, Senyè Dye Toupisan, se yon paspò yo pa genyen. Genyen se yon viza yo pa genyen, Senyè. Genyen se paske yo nan yon peyi etranje, yo pa gen papye ki legal. Senyè Dye Toupisan, yo nan kache toutan, yo nan kè sote toutan. Papa, di yon mo, Jezi o! Jezi o! Men n ap rele w pou frè ak sè nou yo. Men n ap rele w pou sa yo k ap soufri nan moman sa a. Senyè Dye Toupisan, gen anpil ki p ap travay. Senyè Dye Toupisan, gen anpil ki pa konnen kòman yo pral peye lwaye yo, ki kòman yo pral peye kay yo. Gen anpil ki pa konn kòman yo pral voye pitit yo lekòl. Gen anpil ki pa konnen, Senyè Dye Toupisan, o kòman yo pral bay pitit yo manje. Gen ki lage kò yo nan sa k pa bon. O, gen anpil ti jèn gason ki lage kò yo nan desis kole. Gen anpil jèn fi ki lage kò yo nan pwostitisyon. Senyè Dye Toupisan, o pou yo kapab jwenn yon mwayen de viv, retire yo nan pwoblèm sa, retire yo nan soufrans sa, Senyè. Gen anpil ki lage kò yo, o Senyè Dye Toupisan, nan yon vye relasyon. Se pa paske yo ta vle, men se paske, Senyè Dye Toupisan, o yo nan soufrans, Senyè.